Petèt ke m pa konnen non jan nan lè sa, paske li fè yon videyo kote ke li gen yon long vi, l ap gade anba, men w ap gade dan blòk yo, pa menm, pa gen, pa pentire, kay pa pentire, sa se Ayiti klè. Sa m te panse ke l t ap viv Repiblik Dominikèn. M te panse l t ap viv Repiblik Dominikèn, lè m al gad videyo l pa viv Repiblik Dominikèn. Paske jan kay yo fèt lan, e pa konsa e Repiblik Dominikèn e ye. Se pa paske pa menm, e men konstriksyon yo pa menm non, men mwen konn Repiblik Dominikèn, mwen gentan wè ke l pa viv Repiblik Dominikèn, l ap viv Ayiti, men zòn anwo, m pa konn si se nan yon pwovens li ye. Men Ayiti l ap viv, li pa viv Lafrans. Ok, sa fè Paske si w t ap viv Lafrans, ou t ap gen yon videyo kanmenm avèk Tour Eiffel lan. Yon dezyèm moun. Ou t ap, m t ap gen yon videyo kanmenm sou nan Tour Eiffel. Paske ou fè videyo anndan kay. Anndan kay ou fè videyo, tandiske peyi sa yo pa konstwi avèk blòk. Se kòmsi lè w ap gade wè ou sot monte fenèt la, la w ap gade dan blòk yo, peyi sa pa konstwi konsa. Ok, pran yon lòt. Yo pa konstwi avèk dan blòk yo, ou wè, jis bay verite, m pa wè pou ki rezon ke, ok, ou te ka di, ou ka, m pa konnen, paske m pa pral demanti w, ou te ka di ou vizite Lafrans, ou ka vizite, men aktyèlman la ou pa Lafrans. Ok, pran yon lòt moun silvouplè. Paske klou ki mare, klou ki kloure rido sa, ki moun k ap, ki peyi k ap dakò ke ou fè tou lakay yo? Non, peyi sa yo non. E ban m di w, w al nan plizyè Antiy. W ale Brezil. Ou pa t pale de Antiy non, ou pa t pale de Antiy non, ou pale de Lafrans. Ok. Tande wi. Pa vre? Pa vre Katiana? Li te pale de Antiy? Wi, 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 Lafrans, Lafrans. Li te pale de Lafrans. Sa di n ap pale de Lafrans. Eseye fè m yon ti kredi, silteplè. M pa ka fè w kredi paske ou voye m sou paj ou e la ou gentan pèdi kredibilite a paske ou voye m sou paj ou, lè m al sou paj ou m pa wè sa w pale a. De sa w ap pale a, m pa wè de sa w ap pale. E dayè, ou di ke ou pa gen yon euro. Moutre m e kat viza w la, m wè kisa l make. Viza, ou ka pa gen cash, men w gen yon kat ki, m ap, bon m wè kisa l make. Viza kat ou an. M pa bezwen w wè nimewo yo. Ok, ouvri kamera. Ouvri kamera. M ap ouvè kamera ki pa yon pwoblèm. Bon, jan m sezi konsa timoun. Ok. Vwala. Wè. Moutre m viza kat ou an. Ou di m, ki kote ou di m ap viv? Ou voye m nan videyo, pa vre? Ou voye m al sou paj ou. Mwen al sou paj ou, m al verifye jan videyo mwen wè yo, ou fè plis videyo anndan kay, men videyo m wè si wè, m wè deyò, m wè ke w ap viv Ayiti. W ap viv, ou pa viv nan kapital la paske Ayisyèn m ye, m konn kapital la trè byen. W ap viv yon ti jan anwo, petèt ou ka viv anlè Kenskòf yo, paske ou bay yon view kote ke w ap gade anba, w ap gade tout anba, w ap wè dan blòk yo, kay yo pa menm pentire. E sa m ap di w wi, zòn anlè yo. Paske li gen yon videyo li fè kote li gen yon long view l ap gade anba, w ap gade anba, w ap gade pyebwa yo, paske se zòn sa yo ki plis gen pyebwa. Ou wè dan blòk yo, kay yo pa pentire. E kote w ye aktyèlman la, w ap gade ou sot ouvè rido a, m wè dan blòk la. Nan fenèt lan. Poukisa w oblije ap bay manti? E ou konnen live lan ki live e li fè. M toujou anba live Katiana men m pa moute paske m pardon? Sa w di? Ok, mwen di w konsa moutre m viza kat ou a pou m pa. Kote m fè avèk Lonvy an? Yeah, ou gen ou plen videyo. Videyo a kote ou fè avèk Lonvy an e la m te aksantye m pa m gade dan blòk yo bagay sa. Ou wè de ki videyo m ap pale. Ok, vwala. E ki peyi ki pa gen, ki peyi ki pa gen dan blòk? Zanmi m ou te ka debi w lan tanpri. Mare nimewo a avèk dat Yeah. e ekspirasyon M pa konn si. Non, depi l pa moutre w dèyè an ki se 3 chif oto. Oh my God. Poukisa moun nan ap rele m li wè m voye apèl la ale. Moutre m kat debi w la. Non, m pa gen sa pou m montre. Ban m poze w yon ti kesyon avan. Ok, menm si m ka montre w li, men ban m poze w ti kesyon avan. Zanmi, tande, tande, zanmi. Wè, pa gen moun k ap jwe. W ap di, pa gen moun, w ap, bon, m prèske desann ou la. Pa gen moun, w ap di, w ap di Tann pou poze kesyon an, ou poze kesyon an anvan. Cheri, Paske ou pa gen yon euro, tande, tande, ou pa gen yon euro, m ka konprann ke ou pa gen cash. Moutre m debi kant ou an sèlman, ou ka pa gen cash, ou ka pa gen cash, e w ap fè m di cash. Se paske w di m w ap viv an Frans, wi, ki fè. Ou ka pa gen, ou ka pa gen cash, men ou gen yon, ok. Ou gen yon debi card, kote ke, m gad si m pa wè pa m nan la, m moutre w. Ok. Ok, ou gen yon debi card. W ap jis moutre m ti sa sèlman. Yeah. Oh, m pa wè anyen, m pa wè anyen, m pa wè anyen sa w moutre m nan. Ou pa wè, Katiana? Yes, mwen wè. M te wè. Ok, ban m moutre w lòt. M pa wè anyen. Ou jis pase yon bagay kòmsi m pa wè. Men yon lòt ankò. Men. Ou mèt fè l, ou mèt fè l konsa, ou mèt fè l konsa. Ou mèt fè l konsa, men. Ou mèt fè l konsa, moun ap bagay. Moutre m ni. Paske ou ka pa gen cash vrèman. M pa ka kont si w pa gen yon euro. M pa gen bagay sa yo. Oh my God. Ou ka pa gen cash, men moutre moun yon ti kal endis kanmenm. Paske ou konn poukisa live lan la, poukisa ou monte nan live la ou oblije ap bay manti. Ban m di w yon bagay. Se pou sa m kite l swe kanmenm. Fòk E ti, e ti rad. Wi, mwen pale ma chérie. E ti rad ki pase dèyè w ki kan koke nan yon fil fè, bagay, e ou mete yon ti koke, bagay sa yo pa, ou pa, menm la Repiblik Dominikèn ou pa jwenn yo. Demen maten lò leve ou yon atis sou tout Instagram. Demen maten lò leve. Ban m poze yon kesyon, tande, ban m poze yon kesyon. Demen maten, wè demen maten w ap leve tou atis. E mwen e blogè yo anba live lan la, y ap fè nou kite. Ou pa ka vin nan live pou ap bay tout manti sa yo, m konnen blogè yo anba live la demen maten lè w leve la. E sa k bèl lan, w ap vin sou tout TikTok. M ap kite w li tenas, li tenas, li tenas nan sa l ap di an ke se nou ki, li pa, li fè n pase se nou k ap bay manti a. Ou voye nou sou paj ou. Nou al fè, nou al sou paj ou, nou wè ke W ap viv an Frans. M pa wè kote w fè yon videyo nan yon McDonald, m pa wè kote w fè yon videyo nan yon Burger King, m pa wè, paske menm ke, menm la Repiblik Dominikèn gen sa yo. Wi. Menm nan anba, premye kote yon moun ap viv an Frans ki bò y ale? Nan Tour Eiffel la y ale yo fè yon foto wi. Wi. Si w te fè yon foto, ou te pran imaj Tour Eiffel la met dèyè w, m te ka di, oh, petèt li ta viv an. Ok, poukisa, ey, poukisa m bezwen al la? Poukisa mwen bezwen ale? Ok, ok, Didier Jules, pale fransè sèlman nan live lan jiskaske w desann. Non, m pa, mwen gen anpil moun k ap viv an Frans, e de menm gen anpil moun k ap viv Repiblik Dominikèn, gen anpil tan Repiblik Dominikèn ki pa pale espanyòl. Gen anpil moun k ap viv Etazini, ki gen anpil tan Etazini ki pa pale angle. Non, non, tande, tande, men omwen, non, fransè a, li diferan de lòt lang, paske fransè a li menm, menm ke an Ayiti nou pa pale fransè, men Non, gen anpil moun k ap viv an Frans ki pa pale fransè, vrèman. E menm ke sa tou, fason l ap pale a, ou pa wè yon ti mo fransè ki sòti nan fraz l ap di yo, paske ou abitye, paske si se lè w ap viv, w ap, lè w ap pale kreyòl la, ap gen yon ti mo fransè kanmenm ki antre. E menm la Gwadloup, si w t ap viv Gwadloup, ou t ap gen yon aksan, m t ap gentan wè ke, ah, petèt li pa viv an Frans, l ap viv Gwadloup, l ap viv Matinik. Men, voilà. Epi, epi entènèt li ankò se yon lòt pwoblèm. Non, pafwa, nan sans sa, gen de moun k ap viv nan peyi kòmsi USA, Lafrans, pafwa entènèt yo konn bay ti pwoblèm, paske konnen se yon entènèt li ye, se yon bagay k ap, se lòm ki fè tout bagay, tout bagay lòm fè, yo pa janm pafè vrèman, ou konprann? M ka konprann ke ka gen yon ti bagay. Antouka mesye a m kite l Wè jan de kabann sa yo, m plis wè yo e Repiblik Dominikèn ki konn kabann sa yo wi. Ti kabann li moutre la, Repiblik Dominikèn. Li te moun, petèt li te ka ale Ayiti a. Men ti jan ti kabann ki anba bwa matla sou li an, stil kabann sa menm Ayiti pa gen yo. Si gen yo se kounye, paske Repiblik Dominikèn se sèlman sa. Li ap defann kisa? Lili ap defann kwa? Bon. Li pa konn sa l vle. Mwen Ayiti, mwen Repiblik Dominikèn. Oh, moun nan di sa m di an gen anpil sans. Tande. Antouka, antouka timoun m kite l sou ekran pou l te ka tou Ayiti. Ou Ayiti? Men l ap di w bagay la wi. Ou Ayiti? Non tande, wè, li tèlman bezwen fè zen, mwen Ayiti, mwen an Repiblik Dominikèn, al gad sou paj mwen pou wè kote m dòmi. Ok? Ban m di w, ban m di w, mwen pa di w Repiblik Dominikèn non, mwen di w konsa ke stil kabann sa ou sot montre la, se Repiblik Dominikèn ki gen stil kabann sa yo. Petèt ke on moun te ka, kòm se on moun ki t ap kite peyi an, li voye tout afè l Ayiti, ou achte kabann nan, petèt tou Ayiti vin fè jan de kabann sa, paske m al vizite Repiblik Dominikèn, Se la yo m te wè jan de kabann sa yo, Ayiti pa gen jan de kabann sa yo. Nou menm Ayiti ki kabann nou gen? Nou gen kòmsi kabann fè yo avèk lòt kabann nou konn lòt kabann men jan de kabann anba bwa anlè yon sèl matla sou li an nou pa gen jan de kabann sa yo Ayiti. Sa se yon sèl matla li ye wi, se de l fè wi, se de mwen fè l fè wi, se yon sèl matla li ye, ou pa wè se de kabann men ou pa wè. Bwa kabann nan wap montre m anba se bwa kabann Ayiti li ye. Sou bwa kabann nan map pale w. E bwa kabann nan bwa kabann estil kabann Sendomeng li ye. Sa se youn. Wi, bwa kabann sa wap montre m nan la. Wi, sa se youn, sa se yon lòt. Sa vle di lè m kole yo ansanm. Bwa kabann nan wap montre m nan la mwen di w se estil kabann Ayiti. Chèz sa yo ankò. Chèz sa yo. Mwen fè, yeah, mwen fè 7 an ap viv Repiblik Dominikèn. Sa vle di ke sa m ap di an m konnen l trè trè byen. M fè 7 an ap viv la. Tande, w ap tande sa m ap di w la? Lè ou kole de kabann sa ansanm, li ba w 3 plas edmi. Ok? De kisa w ap pale nan? W ap pale de kabann ansanm. Nou pa pale de de kabann ansanm. N ap pale de jan de kabann sa. Nou pa pale de size kabann nan. Non men, se yon sèl li ye, se yon sèl li ye, èske w konprann? Se yon sèl li ye. Èske n ap pale de size kabann oswa n ap pale de jan kabann nan fèt, de bwa kabann sa yo? Moun ki di pou m fè l bay adrès li a, bon l di menm kote l, menm nan vil li ye a l pa konn non l kounya timoun ap pale de adrès tèt nou. Bon zanmi an menm vil kote l ap viv an Frans lan l pa konnen. Nou serye la famille? Lili. Antouka, mwen kite w sou ekran pou sèvi kòm egzanp pou lòt moun ka bay manti yo. Paske nou pa ka n ap pede bay manti, n ap fè foulay. Abòne avèk bòs yo mwen tanpri timoun. Wi. Non, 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 non. Non, kite m pale avèk Lili. Ou di ke mwen Ayiti oubyen se an ou di se ou di sa an Repiblik Dominikèn. Ou serye? Kòmsi lè w ale nan lòt Antiy yo, tankou Brezil, ki lòt peyi ankò m te Brezil pa Antiy, cheri. Brezil pa yon Antiy. Lè w ap pale m de Antiy, ou pa ka pale m de Brezil. Brezil pa yon Antiy. Ok, ok, dakò. Men lè w pran lòt peyi yo, donk sa vle di ou poko janm wè yon blòk kòmsi ki fèk ap konstwi, donk kòmsi Ki lòt peyi? Lè w ap pale de lòt peyi, ki lòt peyi? Paske m pa vizite anpil peyi, petèt ou ka vizite plis peyi pase m, ki lòt peyi? Ou pran Bahamas, ou pran Nassau, ou pran ki kote ankò? Bon, gen plizyè lòt peyi ankò. Donk, Menm Nassau pa konstwi jan Ayiti konstwi avèk dan blòk. Menm la Nassau pa konstwi konsa. Ou Petèt ke ale Nassau deja? Petèt ke ou pa fè anpil rechèch, men ou menm ou gen lè w gen entènèt la, ou ka monte entènèt la gade ki jan tout bagay ye, paske menm Nassau pa konstwi jan Ayiti konstwi. E pa paske pa gen blòk non, men jan nou konstwi Ayiti an, e m byen kwè, menm la Repiblik Dominikèn pa konstwi jan Ayisyen konstwi. Paske lè n ap fè beton, li diferan lè Repiblik Dominikèn ap fè yon beton. Paske mwen wè, kòm mwen pou di sa k fè sa? W ap plede avè m? Poukisa m oblije ap plede avè w cheri? M pa gen tan pou sa kòkòt. Ok, m pa gen tan pou sa. Dakò? M pa gen tan kòmsi pou m plede avèk yon moun. Kòmsi e jan w ap pale an, w ap di ke se Ayiti m ap viv. Donk, m pa gen pwoblèm pou m viv Ayiti. Ayiti se peyi m li ye. Ou di konsa ke al sou paj ou pou yo wè kote w ap viv. Tande, fò w admèt wi, lè w ap pale, m pa konn si w tande sa w di a. Ou di konsa ke, al, paske ou pa vle di kote w ap viv. Ou fin di an Frans, ka lè y ap di w moutre yon euro, ou di w pa gen yon euro, e goud w ap moutre. Ou di konsa ke al sou paj ou, mwen menm ki te anba live lan sa m fè anvan m vin pale, m al sou paj ou, mwen wè plizyè videyo. M ale sou paj ou m wè anpil videyo. Videyo kòmsi mwen plis aksantye sou li se videyo te gen lòm vi an lanmou lan w ap w ap gade, m ap gad deyò fenèt lan, m ap gade deyò fenèt lan, m wè dan blòk, yo pa pentire, sa se Ayiti. Menm la Repiblik Dominikèn tout kay pentire deyò e anndan wi. Menm la, sèl si w al viv nan yon kote ki lwen nan bwa. Menm si w al viv nan bwa Sendomeng, ok. Menm la Repiblik Dominikèn, w ale, kay pentire deyò e anndan. Ok. Men ou wè kote m dòmi tou? Ou wè sa son lòt kay? Ou wè sa son lòt kay? Kibò? Kote m fè videyo an, pa vre? Ebyen petèt ke ou travay yon kote, ou dòmi yon kote. Paske m pa ka gen tout enfòmasyon sa de ou, paske m pa konnen w. W ap mande m yon enfòmasyon ke m pa konnen de ou. Non men ou wè videyo yo. Ou wè videyo yo. Ayiti gen bèl kay cheri. Ayiti gen bèl kay. Ok, montre nou, ok zanmi m, montre nou kote w fè manje a, kote w kwit manje a. Ou wè videyo yo? Èske w pa wè videyo? Non, nou pa wè kwizin la ka montre m, yo di konsa aktyèlman la montre nou kwizin nan. Kwizin nan oswa deyò a. Oh non. Zòt montre fenèt nan la. Mesye bay wè kwizin nan pou m pa desann nan live la kounya la. Bay wè kwizin nan. Tatiana. Zanmi bay wè kwizin nan. Kilè li fè kote w la? Kilè li gen aktyèl, kilè w gen aktyèlman la? Ok. Tatiana, Tatiana. Kilè ou genyen aktyèlman? Kilè ou genyen aktyèlman? W ap tande m? Silvouplè. N ap tande w wi. M ta renmen yon moun Lafrans rele nan live lan pou l demanti sitwayen an mwen. Si yon moun Lafrans yon bagay lan rele non. Kilè li genyen? Kilè w genyen? Tatiana, Tatiana. Why? Kilè ou genyen? Kilè? Lè, lè, lè. Tatiana, w ap tande m? Tatiana, kòm se ou l ap rele, mande l kilè l genyen. Zanmi bay lè a non silvouplè, bay lè a. Tatiana. Zanmi bay lè a silvouplè bay lè a. Eske nou tande? Zanmi sa ap montre moun la. Zanmi sa ap montre moun la menm. Ki lè ou genyen? Eske nou tande? Nou tande w trè byen. Wi nou tande w, nou tande w, nou tande w. E lè ou mande. Eske nou tande m? Zanmi nou tande w byen la, nou tande w byen jiska prezan la. E, e, demen se 20. Pa gen demen ki lè ou genyen. A ki lè w ap fè live demen se 20? Zanmi tout, tande. W ap voye live la bay Lili, epi m ap montre l tout verite. Tande. Se aswè a n ap tann ou la zanmi. Kounye a n ap tann ou la. Tout bagay yo se lakay ou ye. Se pa kay zanmi w al sere enfòmasyon yo. Ki lè ou genyen? W ap jis di nou ki lè ou genyen, epi tou sa fini. Ki lè ou genyen? Poukisa w bezwen lè? Poukisa Non, men jis bezwen yon ti lè. Poukisa w bezwen lè a? Non, men jis bezwen yon ti lè, pa pou anyen. Non, m bezwen lè a. Hein? Ki lè w genyen? Li 7 è. Ki lè w genyen? Li pa di m non, m pa tande non sa l di a. L ap kontwole. 7 è m tande l di wi. Ki lè w genyen? L ap chèche. Ou fè yon kat konsa. Ou jis fè yon. Tay bese volim kamera w la, pale non. Yeah, sa k ap fèt? Mwen anfòm wi. An Frans w ap viv? E kisa mwen menm? Wi. Ah, m vin dezapwouve misye paske misye, kot misye ye an, e bò lakay mwen, ou konprann, misye ye lan moman la. Misye pèleren. Ok, Wè, sa m te di w zòn anlè yo. Ya, paske misye fè videyo bò lakay mwen. M pa wè. Men jan m fè pa m nan, ou pa wè pa m nan mwen menm, ou pa wè l? Ou pa wè pa m nan? Fò kite live lan la. Guys, Katiana, m te just rele pou m di nou sa, men nèg la e Ayiti li ye, so misye nan zòn Kenskòf yo, kote ki fè frèt yo. E pa sa m te di? Ok, donk, w ap wè tankou misye met yon videyo kote l bò yon ponp gazolin, ok, kot machin yo ap plede moute anlè, tankou, ok, pou nou, pou tout moun anba live yo miye konprann, e pi wo kot Jovenel misye rete, swa pi ba. Ok. Zòn pèleren yo. Mwen, e sa m di, mwen di konsa, li rete, li Ayiti, li rete nan zòn anwo, paske lè ou anwo w ap gade anba, mwen, e sa m sot di talè. Yeah, egzakteman. Epi tou gon ti kote, ki kote ki gen Lonnvi an, se yon kote lè w Ayiti, w al anlè an, w al manje, lè w anlè w ap gade vi an. Yeah, yeah. Egzakteman. Se yon andwa piblik ke m byen kwè e peye ou peye antre la, yon bagay konsa? Non, pa oblije. Donk anlè a gen restoran, ou ka, ou konprann, ti Katiana pran. E gen LK off ki di pou pran. So, de tout fason, baz, Kesyon, kesyon m gen pou misye, kesyon m gen pou mesye Jules, pou ki rezon ou monte, ou oblije bay manti? Ah, baz, fon ti pe, fon ti pe. Poze w, fon ti pe, kite demwazèl lan pale. Yeah. Poukisa ou monte, ou oblije bay manti? Paske. M bezwen pale avè Zozo. Zozo, Ba rele Zozo, papa. Se konsa non an rele? La famille, si gon lòt moun ki vle monte, nou mèt monte wi, nou mèt fon ti deba nan live la aswè, m ba nou chans lan. Zozo Lion, Zozo Lion, e konsa mwen rele wi, men m pa konnen. Yo ka di mwen, si gon lòt moun ki vle monte, Arete misye. Zozo, fò gade, fò gade apèl lan. Katiana, gade apèl lan, w ap anpil moun rele. Ok, baz, DJ Jules, kite m di on bagay. Pa fè zen non silvouplè. Eskize, talè, talè, talè. M pa rele nou bouzen non, m pa di nou bouzen non. DJ Jules. Non, poukisa? Katiana, talè, cheri. M ba nou chans lan aswè a. Fò n di mèsi wi, m ba nou chans lan. N ap tande? Mèsi, mèsi. Wi, n ap tande w, n ap tande w, Lion. Ok. E DJ Jules, ou wè, ou devan yon pakèt moun la bwòdè. Ou wè depi m bay yon manti la, ke Katiana desann mwen. Baz, w ap viv pèleren oswa kenskòf, oswa bò Sen Jak Majè anlè a bwòdè. Ou p ap viv lòt kote. Paske m konn kay sa yo byen, m konn anlè a byen, ou pa ka bay manti. E sa m sot di talè, m pa t di, m pa t di kote a. Mwen di se yon zòn anwo, m di w. Aprè w ap ri, yeah, kounye a demanti m. E mwen mete yon videyo. Babi fò w vini pou m ba desann ou. Non, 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 non. E pou sa w di a, wi. E pou jan non an rele a, wi. E pou jan non an rele a. Ou pa fokis sou non an, brother. Rele l Lion, rele l Lion. Rele m Lion. Sa vle di si w rele l Zozo se yon pwoblèm tou? Ki moun ki pa konn Zozo? Pa vire sijè a, pa vire sijè a. Ok, brother, brother, nou pale avè w, man. Kounye a ban m demanti m, kote m di w ap viv yo se manti m ap fè. Aswè la ou fè m vire live la live deba, m kite moun yo pale aswè. Nou mèt pale mizik nou. M ap tande w baz. Men depi e manti m ap bay m desann live la kounya. Kisa m pral di w kounya la? Kisa m pral di w? Èske nou, èske se nou k bay manti? Èske se nou k bay manti osinon w ap jis di? Kounya sa k pase? Nou tou fè fanm nan pa rele pou mwen ankò, pa vre? Wi manti w ap bay, ou tou fè li pa pou ou. Kòman nou ye la? Tout moun anfòm? Nou anfòm wi. Ok, misye son on mantè misye men misye pa menm konn bay manti menm, ou konprann, misye pa fò nan bay manti. Mwen jis rele pou m di sa, misye rete, misye gon ponp gazolin, misye fon foto nan on ponp gazolin, ponp gazolin sa li Laboul, li Laboul paske mwen menm se nèg Tomasen. M te di demwazèl la sa, zòn Laboul yo. Se zòn mwen. Ponp gazolin sa li Laboul, son kote m konnen. Lili ouvri ouvri kamera w Lili. Misye son mantè men li pa konn bay manti. Li pran pòz li ka bay manti men misye pa konn bay manti. Misye se an Ayiti lap viv. M pa wè pou ki rezon tou ou rele nan non live pou ap bay manti, pou ap di tout bagay. Epi li fokis li vle fè moun kwè sa lap di a. Se sa ki deranje m. Misye yon granmoun sanwont. Se sa ki deranje m mwen menm. Ou konprann? Misye vle fè moun kwè sa lap. Edi, ban m abòde. Kòmsi, dou sa m remake tou, dou sa frè l bay manti, on segonn. Li di Lafrans lan, an konprenan ke, e paske li nan tèt li, li souzestime ke si l pa di li yon kote, pa gen moun k ap rele pou li. Sa se analiz mwen fè. E pou di l pa sa, sa gen dwa rive l rele moun, li jwenn moun rele pou li, wi, tout moun, tout peyi. Yeah, paske li di, Wi. Li di li Lafrans an fason aske kòmsi moun pap gade, ou konnen, m pa vle di bagay yo. M son moun ki pale fò, m pa konn si m lè m son moun ki pale fò. Ou mèt pale wi. E sitou kon lè m konn yon verite moun nan fè m pare pou egare. Gen moun ki anba live la la ok m ale m pap ka rete m ale. Ya, moun k anba live la pa ka di. Wè monchè, wè yo dekouvri w. Fò m te fè moun yo fè deba sou pou ka sèvi egzanp. Nou bay manti twòp lè n ap rele nan live. Fò n sispann bay manti. E l ap di m konsa ke Antiy, si m al nan Antiy yo deja, èske m konn Brezil, èske m konn Bahamas. Kòmsi Ou bon wi. Ou bon wi. Misye te di dam nan talè al manke kwomozom. Genlè e vre. Sa te di dam nan. E fò m di nou, e ou konn sa m renmen? Manke kwomozom. Ki dam? Guys, men sa m renmen. Yeah. Andy, ban m ti Eskize, men sa m renmen. W ap mande moun kamera, m pa konn poukisa w ap mande moun kamera. Poukisa w ap mande moun kamera? M pa di m ap viv an Frans non mwen. Ok, m dakò. Moun ap tande w wi Lion. Ban m ti kamera pou m ka pale avè w. Men sa m renmen. Se lè Katiana di konsa, ey, ban m di w baz, montre nou deyò lakay ou. Talè Wè misye, men m konn menm, yow baz, wè si misye si te gen bon limyè, m t ap tou di misye men tèl kote w ye, men tèl kote w ye. Oswa menm jan avèk Andy k ap pale la, depi ou se moun Petyonvil, w ap konn kote a. Baz, misye fè yon dènye videyo, yon bon ponp gazolin Andy. Ponp gazolin sa Laboul. Men lè l di al sou paj li an. E tankou lè w ap sot, lè w ap sot tankou Petyonvil epi w ap moute. Yeah, yeah, li nan bò goch lè w ap moute. Li nan bò goch lè w ap moute. Exactement, li nan bò goch. Li nan bò dwat. Si w wè figi, si w wè figi motherfucker a k ret konsa. Yeah, yeah, nan lòt bò a, nan lòt bò a se yon pakèt raje k genyen, pa gen kay nan lòt bò a. E sèl ponp gazolin. Yeah, yeah. Lè li di. Lè li di la al sou paj li an, m al sou paj li an, men li tou wè videyo kote l anvi an, m di sa se Ayiti li. Paske menm la Repiblik Dominikèn, si w pa viv yon kote nan raje, kòmsi kote ki elwanye yo, pou m pa di raje, paske moun yo trè sansib sou rezo, yo pa menm ka byen wè w menm nan. Deyò a fè nwa. Se sa m pa konnen. Ti kal limyè sa sou ou, ou pa Ayiti aktyèlman la? Ok, remoutre m Nou tande m, èske nou tande m? Nou tande w trè byen. Ok. Mwen te Al rete nan remoutre zòn m nan. fenèt la talè pou m moutre nou yon bagay. Mwen te rete nan zòn nan. Tande. Èske nou tande m? Nou tande w. M tande w, men. Bon, m pa wè nèg yo. M pa wè nèg yo non. Yo, nou la, nou tande w. Nou wè w zanmi, pa bay pa w la, nou wè w, nou byen wè w la. Ok, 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 vwala. Se kounye a m wè nèg yo. Bon m di w, bon m di w. E Sèlman nou valè moun kòmsi k ap fè, valè moun kòmsi k ap fè zen sou entènèt, valè moun kòmsi k ap pale sou entènèt, èske w panse ke Èske w panse ke mwen menm kòmsi si m ta di ke mwen yon kote, si m di ke m ap viv yon kote, donk se sa ki deranjan? M bezwen konnen. Ok. Sa ki deranjan lan sa w di an, se paske ou konnen. Ok. Sa ki deranjan nan sa w ap di an, se paske ou konn sou ki baz. Tande. Ou poze yon kesyon tanm reponn ou, m ap reponn ou an premye. Kòman si Ayiti se yon peyi? Sa ki, bon m di w, sa ki deranjan nan sa w di an, se paske ou konnen ki la, ki jan de live Katiana fè..